mwen reyalize tou kèkfwa gen de moun ki priye an lang pou enpresyone moun tou. Kèkfwa, sa se vrèman de la chè. Men priye an lang, se vrèman une puissance e se yon kado li ye. Pa bliye sa tou. Labib di se yon kado. E nan Ak chapitre premye, ok, ann ale pa egzanp nan Joël. Li di, Je répandrai mon esprit sur toute chair. E nan Ak chapitre premye tou, w ap wè Bondye di, Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous. Et c'est alors vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée. Kisa mwen konprann ki se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen menm, e li biblik, m pa ka di pou mwen menm. Si se pou mwen menm, ou gen dwa pa aksepte l. Li biblik pou nou resevwa pwisans sa. Paske li di, mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous. Et c'est alors ou pral temwanye m an Samari, Jide, et jusqu'aux extrémités de la terre. Kisa m wè ki te rive avan lèzapot te resevwa le baptême du Saint-Esprit? Nou ka sonje Pyè, Pyè li pa aksepte an 3 repriz ke li te yon konpanyon de Jezi. Li di, non, m pa konn mesye sa. Non, m pa konnen l. Eskize m avèk tout fi k ap gade videyo sa. Li te, dènye fwa li te nye ke li se yon zanmi Jezi, se te avèk yon fi. E nou konnen nan epòk sa, fi, opinyon fi pa t gen tèlman enpòtans. Donk, Pòl rive, li nye ke li te gen yon relasyon avèk Jezi vizavi de yon fi. E nan moman sa, se konsa l te ye. E mesye yo te gen plis dwa sou fi yo. Pyè te ka di, wi, m te zanmi avèk Jezi. E alò, ou wè Pyè te nye sa. Poukisa l te nye sa? Sa se yon kesyon nou dwe poze tèt nou. Ebyen, li te nye sa poukisa? Paske se senp, li pa t ko resevwa pwisans lan. Ok, ann kontinye. Èske nou sonje ke Pyè, li anfas dè zotorite, epi yo di Pyè, mwen entèdi w pou pale de Jezi, mwen entèdi w pou pale de rezireksyon. Li entèdi pou fè sa nan sinagòg. Pyè anfas prizon, li anfas pou yo menm tiye l, mitile l. Pyè di, èske w panse li jis pou mwen obeyi avè w oubyen pou mwen obeyi avèk Bondye? Ou pa poze tèt ou kesyon, poukisa Pyè pa t gen menm otorite sa pou l te di fanm nan? Li senp, paske l pa t resevwa pwisans lan. W ap wè nan Actes des Apôtres, chapitre premye, vèsè 8, li di, Mais vous recevrez une puissance survenant sur vous, et c'est alors vous serez mes témoins. Donk, lè Pyè vin resevwa pwisans lan, li gen ardiyès, non pa awogans. Gen diferans ant ardiyès e awogans. Gen kretyen ki awogan, yo panse yo genyen ardiyès, yo panse yo kran, yo gen kran. Donk, Pòl, li pa t ka genyen an kapasite pou l te di dam nan, wi, mwen te yon disip de Jezi. Poukisa? Paske l pa t ko resevwa pwisans lan. Poze tèt nou kesyon, poukisa Joël te gentan pwofetize sa dè dè ane avan la venue de Jésus? Joël di, Lespri Bondye va devèse sur toute chair. Ann kontinye. Lè l di toute chair, kisa l di? Li pa di sou mwen menm ki pastè a, non. Sèlman non. Li di sou tout moun. Men raple n, pa egzanp, nan Bib anglè a, l ap di gift. Ki se yon kado li ye? Kisa w ka fè yon kado? Ann pran Bib sa a, ki se yon kado. Mwen ka ba w kado a. Ou gen chwa. Ou ka resevwa l, ou gen dwa pa resevwa l. Ou gen dwa resevwa l tou, men ou pa louvri li. E ou pa eksplore, eksplwate sa w gen nan men w kòm kado a. Se sa k fè nou tout pa priye an lang. Paske Bondye pa fòse w. Mwen renmen pran egzanp sa a. L'Esprit de Dieu qui est le Saint-Esprit avèk lèzot espri mistik, dyabolik. An nou pran egzanp, yon moun ki gen yon fanmi, pase fanmi lan, yo sèvi bagay mistik. Ou konn wè, pa egzanp, yon lwa, yon lespri, li reklame moun sa a, li fòse w. Ou pa vle, li fè w gen, li fè w pran lwa o gran piblik. Bondye menm li ba w yon kado. Li pa fòse w. Li pa fòse pèsonn moun. E gen anpil moun ki kwè nan priyè an lang, ki prè, ki kwè nan batèm di Sentespri, men yo panse se kòm yon sòt de pouse, e kòm si se yon entèriptè ou mete sou on epi ou kòmanse priye. Non, se lafwa. Ou kòmanse ouvri bouch ou, ou pale, ou priye. E menm jan nou di ki diferans, diferans lan senp ant priye an lang avèk jis priye nan langaj nòmal ou. Li senp, w ap wè Labib di, ok, te m di w li rapid, nan 1 Korentyen chapitre 14. Li di konsa, sila w k ap pale an lang, quand tu pries, tu fais quoi? Se pale, se yon dyalòg ou genyen. Se yon dyalòg ou genyen avèk Bondye. Ebyen, Labib di nan 1 Korentyen chapitre 14, quand tu pries en langue, quand tu parles en langue, tu ne parles pas aux hommes, car c'est en esprit que tu dis des mystères. Donk, lè w ap priye an lang, se de pawòl misterye ke w ap di. E Labib di, en, tande byen, sèlman Lespri Bondye konnen les profondeurs de Dieu. Donk, lè w priye an lang, w ap di des paroles mystérieuses. Gon lòt pwen, gon lòt deba, gon diferans ant pwofetize an lang. Labib klè. Labib di on kretyen, ou pa ka pran on mikwo, ou tonbe ap pale an lang avèk on asanble. Paske ça n'édifie pas. Gon diferans ant priye e bay on pwofesi an lang. E pa bliye tou, kòm tout tan an kout, n ap prale rapid, il y a neuf dons, mais un même esprit. Parmi ces neuf dons, gen le parler en langue, l'interprétation, discernement, don de miracle. Donk, sa vle di mwen menm k ap priye an lang nan, ebyen Bondye ka eksprime, e alò dekòtike sa m ap di a, paske pa gen nèf don, nèf espri. Ebyen, se menm espri ki enspire m, ki ban m don sa pou m priye an lang, li ka entèprete pou mwen sa m ap di a, paske se nèf don, men un menm espri. Nan Actes des Apôtres, chapitre 19, Pòl rankontre avèk mesye dam yo, li di, Ey, nou batize? Yo di, Wi, nou batize. Pòl di, Nou batize, Pòl ou Pyè, je crois. Yo di, Wi, nou batize dlo. Pòl di konsa, Ou pa batize du Sentespri? Mesye di, Non, nou pa menm tande pale de batize du Sentespri. Pòl di, Non, kòman sa fè posib? Il fo ke batize d'espri. E ou sonje, Jan Batis di, Celui, li di, Moi, je vous baptise d'eau, mais celui qui vient après moi, qui est plus grand que moi, vous baptisera du Saint-Esprit, de feu. Donc, il y a le baptême d'eau et le baptême du Saint-Esprit. Tout sa ke m ka di w, se yon kado li ye. Ou ka jis resevwa l. M sonje lè m t ap priye an lang, e pastè legliz mwen rele m, epi li di vin priye pou ou pou resevwa kado sa. E jeneralman nou konnen gason yo gen yon ti tandans e nou trè ap obsève, nou pa emosyonèl. Epi m di m pral gade pou m wè, m p ap janm bliye moman sa. Pastè a mete men sou tèt mwen, li priye pou m resevwa l, paske Labib di ou ka resevwa kado sa tou pa enpozisyon dè men. Epi l mete men, men pa bliye m te deplase avèk yon panse, m pral gade, m pral gade sa k ap fèt. Bondye pa dantò, Bondye pa kèlkeswa lwa ki pral fòse w. M parèt, m kanpe sou platfòm nan, m pa resevwa anyen, m pa priye ditou. Epi lè m fini, m pa janm bliye, alepòk, mennaj mwen l te ye, m di, Bagay n ap fè a li san sans. Bagay sa pa gen sans. Men gon bagay mwen te reyalize, malgre m te di l san sans, sa pa t janm anpeche m toujou vin legliz la. Donk c'était plus fort que moi. Paske yon bagay ki san sans, pa gen rezon pou tounen nan atmosfè la, nan espas la. Men mwen te toujou kontinye tounen. E gon lè m te di, Bondye, mwen vle resevwa kado sa a. Men m pa t janm ka priye an lang. Men lè m vin ap konprann e Bondye te ban m yon imaj klè, li di, si X pèsòn ba w yon kado, tu as deux choix. Swa ke w resevwa l, oubyen w pa resevwa l. E si w fin resevwa l, ou gen yon lòt posibilite ankò. Swa w depoze l sou tèt kabann ou, ou pa janm louvri l, oubyen ou depoze l sou tèt kabann ou, ou louvri l, ou itilize l. Ebyen, kisa m te fè? M te resevwa kado sa par la foi. Priye an lang, se quelque chose ou fè par la foi. Par la foi. Bondye pa ko, pap janm pran bouch ou pou l ap fòse w priye yon fason. Jamè. Men par la foi, e sèl sa m ka garanti w, c'est une puissance. Mais vous recevrez une puissance. E nou wè 12 yo, tande byen, lè Jezi Kris fin mouri, 12 yo, Pami yo Natanayèl, Pyè, yo retounen nan aktivite yo. Y al peche pwason. Poukisa? Paske yo pa t resevwa kado sa a. E lè yo resevwa kado sa a, yo te di, Non, nou pap kache ankò. Non, nou pap rete lwen ankò. Nou pral mete kò nou deyò pou nou preche. Pou preche pawòl Bondye avèk efikasite, il fo ke w gen pwisans sa a e prezans sa a. E mwen ankouraje tout moun vivman a resevwa pwisans sa e kado sa. E kote w ye a, nan espas ke w ye a la, kounye la, ou ka jis bati tèt ou, etabli fwa w e kòmanse priye an lang. Bondye pap fòse w, li pap mete baton sou ou, men li ta renmen ke nou chak nou resevwa kado sa. E yon pwochèn fwa, mwen espere nou va gen yon dezyèm pati de pwisans ki genyen dans le parler en langue oubyen priye an lang. Senyè, nou deklare kounye la dans le nom de Jésus. E m ta renmen tout moun ki konekte, ki chita nan espas ke w ye a, e lespri w te konn toujou ap prale nan sans sa, w ap poze tèt ou kesyon, èske sa a li sòti de Dye? Ebyen jodi a, ou gen posibilite pou gen de repons a kesyon sa a. ou gen posibilite pou fè yon pa nan lafwa menm jan avèk mwen menm ki pa t ka kwè a, men m te kòmanse ouvri bouch mwen pa lafwa e m te kòmanse ap priye. Men entèlèk mwen te konn ap di sa w ap di a pa bon, men mwen te pèsevere jiskaske Satan te sispann murmure nan zòrèy mwen e m te kontinye fè l e mwen jwenn anpil rezilta, lavi m transfòme. Pè, nou deklare kounye la dans le nom de Jésus-Christ, dè moun, Pè, yo transfòme e yo touche e yo resevwa kado sa a. Kounye la, Pè, dans le nom de Jésus-Christ, nou lonje men nou, Seigneur Dieu, e ke sila k ap gade videyo sa a, Seigneur Dieu, yo resevwa pwisans la, paske w di nan pawòl ou, mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous. E se moman sa a nou pral kòmanse temwanye. Pè, nou egzalte non w, nou glorifye non w, e nou di w mèsi pou pwisans sa. Broshitaka, mèsi Sentespri. Bronda koraboseteke, mèsi Jezi. Broshitaka rabababaka, broshetekerebeke, mèsi pou pwisans sa. Mèsi pou pwisans sa, Senyè Dye. Beni nou, Senyè Dye. Wen nou, Pè, atravè pwisans sa, Senyè Dye. Gide nou atravè pwisans sa, Pè. E menm jan w di l, Pè, non pa pa pouvwa, non pa pa pwisans ki chita sou lachè, men pa pwisans ki chita dan lespri. Nou egzalte non w, nou glorifye non w, nou manifye non w, e nou priye w dan le non de Jezi, k ap viv etènèlman. Amèn. Resevwa l e mache ladan l.